Yes, wi, posib. Li son bèl fanm, m pap kache di w li son bèl biblo. Malgre m vle pi presi, li son cheda m pa ka dekri ak kèk ti mo. Li se definisyon lanmou, yon konplikasyon ki pou fè mwen fou. Depi lè m kwaze l la, li vòlè kè m e li fè mwen tou damou l. Tout jounen n ap chat, fè echanj de mo, nou kite stad zanmi an. M pa ka pa tande l, se de jou an jou m ap pi close ak ti manmi an. M vin adikte. Men gon detay nou pa ka inyore. Paske m wè son lyezon enposib. Si manmi w pa vle, si papi w pa vle. Oh! Mesye sa, ou pa santi w frape m? Oh, bon se ou k frape m epi w di m frape w. Ebyen fou, fou menm. Ti mawozo. Yo genlè fò, wi, m konnen. Sa w bezwen w pap jwenn li. Ou te di mesye. Li ale vin frape m men l ap pale tenten. Ale wè dèyè m ye la wi. Madanm deja ou pap jwenn sa menm. Byen di nèg chèlbè papa. Kèt mesye. Li wè m frape l, li wè m monte, tan pou l ta bese ban mwen. Li pa bese e moute l ap moute. Misye sanble w mawozo vre wi mesye. Antoulèka, karyè m fini vre mesye. Son bèl fanm, m pap kache di w li son bèl biblo. Malgre m vle pi presi, li son cheda m pa ka dekri ak kèk ti mo. Li se definisyon lanmou, yon konplikasyon ki. M tèlman santi chalè la. Se sa m pral pran chèz pou ou. Ah, m pa bezwen al pran chèz, m pa janm pa vle, se ou menm. Ah, m pral pran chèz. Ouy, tèt chaje. Men chita mwen pitit avè w pou w pa pran konpòs se pa w fè nan rach. Mwen pa sa anndan tann mwen m ap vini. Chita, chita pitit. Pitit. Di m non. Ouy, pitit, m tèlman santi m cho la. Ou pa santi chalè a tou ou menm? Ah, m pa tèlman non. Ouy, m tèlman santi chalè. Ouy, mwen se cheve yo k fè sa. M santi chalè chita ap touye m. Cheve sa yo ba w pwoblèm vre wi. Men, on ti dlo silvouplè, on ti dlo glase. Dlo? Ebyen ok, m rele ti dlo. Jonas! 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 Oh, wi, wi, madam. M te pa dèyè la, m t ap fè yon bagay nan kizin nan m te ye. Bonswa. Al pran ti dlo pou demwazèl la mwen. Ou gen moun lakay ou. Wi, m gen yon nouvo moun la. M gen yon nouvo moun la. Al pran dlo a pou l bay ti dam nan. Pran ti dlo pou ou? Wi. Wi. Mwen papa mwen vin a bay sa. Poukisa w pale avè l konsa? Poukisa w fè sa? Sa pou m pale bon, bon jan pou m pale avè l ankò? Se moun li ye menm jan ak tout moun. Men kijan m pale avè l Neyou? Oh. Antouka, pitit, ban m dlo a. M pa renmen sa non. Kèt mesye. Ti fanm nan genlè pran nan may m te ba l avanyè. Antreprenè. Mesye! Gade depi m maten m yon ti marinad m pa pran. Pa gen yon dola. Epi m se yon antreprenè, manman m lotbò. Adje! Antoulèka, m te gen randevou avè l, depi l vin la, m pral kraze sèvo l nèt. Jodi a fò m tou renmen. Manzè funny anpil wi. M gentan ap text avè l avanyè, li gentan ap di m, oh papi, voye megabay pou l, megabay li fini pou m voye minit pou li. Bon mwen menm m pa ka jwenn kòb pou m met minit, m pral voye minit pou li. Ou te vle m te ba l on bon may tou. M di l konsa gon yon ekip machin ki vini, bay, fòk m mete yo. Ah! Manzè t ap ri m. Manzè t ap ri m anpil. Pou m voye minit pou li. Bay minit pou m mete pou tèt mwen, m pral voye minit. M pap kache di w li son bèl biblo. Malgre m vle pi presi, li son cheda m pa ka dekri ak kèk ti mo. Li se definisyon lanmou, yon konplikasyon ki pou fè mwen fou. Depi lè m kwaze l la, li vòlè kè m e li fè mwen tou damou l. Ka fè yon ti chita? M ap chita wi, men m p ap fè anpil tan la non. Eskize m wi paske m fè w vin nan yon andwa ki pa twò presi paske m te dwe envite w yon kote prezantab. W a eskize m si m fè w vini la, paske yè swa, m pa t gen tan, m te gen yon trelè machin ki te vini, fò m te fè yo debake l, so m pa t dòmi bonè. Sa te rann mwen fatige tou, si w wè kòmsi zye m ale, m fatige anpil. Anfèt, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men poukisa rankont sa? So, mèsi kanmenm dèske m envite w vini. M rele w la pou yon bi byen detèmine. Depi lè m rankontre avè w la, m p ap ba w manti, m fè pi gwo rankont ke m te ka fè nan vi m. So, m felisite w pou bote w, kalite w osi, paske bote w vin montre m ke w gen yon kalite eksepsyonèl. So, m felisite w pou sa. M p ap ba w manti, depi jou m fin wè w la, m pa janm dòmi. Men, nan biznis mwen, m konn fè erè lè m ap kontwole kòb, lè m ap panse fason m sot kontre avè w, bagay sa yo. M p ap ba w manti, m vrèman tonbe pou ou. Fò m di w, ou pi avanse, pa vre? Men poukisa w di se rankont pa m nan, pami tout rankont ou fè yo, ki plis enterese w? So, ban m di w bebe, anfèt, m fè anpil lòt rankont, men m pa konsidere yo menm jan ansanm a rankont ou a. Lòt rankont m fè yo, so, se rankont m fè pou jwèt, jis vle pase yon moman, men m nik rankontre w, se kè m ki chwazi w. Anfèt, m pa ka jwe a sa. Rankont ou a se yon rankont esepsyonèl. Ou mèt believe nan sa m di w la. Yon kreyati tankou w, m pa kwè yon moun t ap janm ka pran w pou jwèt e pou jwe yon relasyon jwèt avè w, jis vle pase yon moman. So, m vle w pou madanm mwen. Dayè, m gen anpil biznis, m ap bezwen yon moun pou m met jere, ki pou jere biznis mwen ansanm avè m. So, m fè chwa de ou. E m wè w kapab tou. M wè w kapab. Anfèt, se sa k fè m fè chwa de ou. M swete ke ou konprann tout sa m di yo, paske m pa fasil fè jan de trik sa yo ansanm avèk moun. Dayè m se yon nèg ki pretansye anpil, m toujou inik nan chwa m, so si w wè m chwazi w, ou mèt gade sa gran. Ou mèt, ou gen anpil chans. Ann kwè nan sa m di w la, ou gen anpil chans. Paske m pa fasil, m pa fasil fè rankont sa yo a moun. M pa fasil apwoche moun. Ou mèt kwè nan sa m di w la. Chanje kòman w pale ansanm avè l. Ou pale avè l twò di, se yon moun li ye. Sa moun tounen yo. Sa li pa moun sa, li pa san l genyen menm jan ansanm avè l. Demwazèl, wa eskize m wi, m pran tan dèyè a, m t al dèyè dlo a lòt bò a la. Oh, gade yon koze. Wi, wi. Kòman w vin a dlo sa la? Epa w pote l san kouvri? Wi, pa, e pa, kounya. Wi, demwazèl. Men pran nan men m. Wi, demwazèl. Wi. Wi, demwazèl. Oh sista. Wi cheri sa w gen. Poukisa w fè aksyon sa? M pa fè anyen. Oh ou pa sipoze fè l konsa non. Ou voye dlo a nan figi l. Men èske w wè l bèl tou l vin yon dlo san kouvri? Men ou te ka jis pale ansanm avè l li te ka pa t konprann. Sa yo t sot andeyò a pale ansanm avè yon bèt wi l ye. Wi oh Bondye oh oh Bondye fè w konn isi andeyò l soti. Ou pa t sipoze fè l konsa. Sista m pa t ap konprann ken jan m te pale ansanm avè l. Antouka. M ale. Oh, poukisa w ale la? Pou sa w ale la? Non, se pa sa non, m prese, ou konnen m deyò depi maten. M ale, m pa p rete non. Antouka. Enben ok, m ale. Dakò. Bye. Dakò. Bye. Hey. Mezanmi, poutèt sa sista m fache l ale la. Ah bon. Bon, Vivi, m konprann, m konprann tout sa w di yo nèt. Men, m ta renmen w di m, tankou, kisa w ta anvi di a menm? Anod, pou m sensè avè w, m pa nan pil pale anpil. M renmen w anpil. M vle gen w. Anfèt, m pa konn kòman w pral pran sa, men m renmen w anpil. M vle w nan vi m. Oh. Ou renmen m, pa vre? Wi. Men kisa w ka rann lavi m plis? M felisite w pou kesyon w poze a. Ou mande m kòman m ka ede w lavi w. So, Anod ou bèl anpil. Ou bèl anpil. E sesi, chak gason ta renmen gen yon moun tankou w, ta dwe gen yon moun tankou w nan vi l. So, ou mèt kwè m. Ou wè jan w bèl la la, m gen misyon pou m fè w pi bèl ke sa. Enben ok bebe. Ou mèt met. M te di w sa deja, m p ap ka rete non, m ale. Ah, m ale cheri. Wi. M ale. N ap pale? Dakò. Depi lè m kwaze l la, li vòlè kè m e li fè mwen tou damou l. Tout jounen n ap chat, fè echanj de mo, nou kite stad zanmi an. M pa ka pa tande l, se de jou an jou m ap pi close ak ti manmi an. M vin adikte e m ap fè djòlè nan zòn nan mwen pi opilan. M endispansab pou li, m tounen yon jokè pou li e se chak jou nou bay de blag ilaran. Gad jan bouch mwen blanch mesye. Piga manzè wè non. Depi maten m pa manje yon ti pate mwen. Vant mwen tou ap fè m mal. Piga manzè wè bouch mwen sanm atchè! Epi m antreprenè. M pap kache di w li s on bèl biblo. Malgre m vle pi presi, li s on chedèv m pa ka dekri ak kèk ti mo. Li se definisyon lanmou, yon konplikasyon ki pou fè mwen fou. Depi lè m kwaze l la, li vòlè kè m e li fè mwen. Baz la manke jodi a mesye, menm bòs la m pa wè non sak cho menm. So, mwen jan map gade la mwen menm so patnè, m panse m ta pran aspè Cliff la, m vin la m bò misye. Tande misye men. Misye ap pale de Cliff. Depi lè misye fin an kout avèk ti fanm nan, misye pa janm pase nan baz non men. Afè l pa frè misye la damou. Afè l pa la damou. Yo, li vin la, bòs la ba l tout prensip nèt kòman pou l jere tout bagay. Yo, kè nèg la pou li, l fè sa l vle avè l. Just n ap swiv. Ou gen pou yon lougawou misye al damou mesye. Yon sòlda tonbe toujou. Sa mouri nèt. Lame pap kraze non. Antoulèka mesye. Bon blag mwen oh. Mesye antoulèka ki nouvo pwogram nou gen pou baz la jodi a la? Nou plen pwojè frè. Nou pa janm pa gen pwojè brother. Nou gen atis, fòk gen pwojè frè. Alèz mwen. Ou konnen mwen a PV nou pa atis. M panse 2 atis ki la yo nou ka just prezante nou nan yon freestyle mesye epi mwen a misye n ap swiv nou. Mwen menm m ap swiv, swiv m ap swiv. Mwen m fò, m fò nan beatmaker a. Mwen m fò, m ka bay beat wi. Kiyès ou vle kòmanse la menm? Eh Didi ap bay beat. Master Oby. E vre? Wi, Master Oby. Ebyen le pape yo, frape mwen. Frape mwen, frape mwen, frape mwen. Eh. Anhan. Yo, on beat on kay epi on minit pou fin ak san mizik yo mono pa menm sifi pou m ba yo break. Eh, tout sa k ta bat kò yo m pa fè treni tankou snake. Rap di m play beat sa ak flow min sa ka jel kou gwo bout dick, yo. Ah, mesye, gen talan wi mesye. Kounye a ou menm fè yo wè frè, n ale. Alò, an akapela wi. Nou gentan konnen nèg lou m ye wi, an akapela m lage mwen. N ap tande w, n ap tande w monchè. Ebyen deja, e sa k pase mesye? N ap tande? Yeah. Ok. An pasan m ap rape, m ap trap, m ap kalkile, m ap kraze, m ap brize, m ap fout bale wouze. Pa ezite, riske pou sa w vle posede, m posede yon kalite kalifye kalite. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Mesye, mesye, nou gen talan wi mesye. Pozo, pozo, Nou gen talan wi. M pral bay misye 4 lòt ba pozo. Tande, fò w kite beat la, m pral bay misye akapela tou. Yo, mwen pi fò wè pa vle di l. Fèk ou pa bezwen pè, sa ka pale mal sou do m. Sou bon ti gratè, yo vin nan sud pa fè way. Ou pale la ou pa fè pay. W ap gade m, w ap reve, gad vos se tankou nèg k ap pran pay, man. Nèg yo rèd, man. Nèg yo rèd, papa, nèg yo rèd, nèg yo rèd. Bon ba nou mesye, mwen lè m anvi santi m santi pete m. Pou lè w ap fè kaka pou pa fè l pri m. Nèg yo ranni sou beat pou chematizasyon lè m ap fè la navèt atansyon pye m. Mesye, m pral di w sa rap di de mwen menm. M pral montre w misye, misye poko fè sa non. Wè misye fò, m pap ba w manti, misye fò men misye poko fè sa. Bon, gen bagay, nou tou lè de fò mesye. Yo, kap di m nan master yo fèt li everybody modi m sou ma django ma kapasite pou m li si tout nèg ka filme pa m yo misye tèlman la bay isi fòk mwen te yo demotive min yo rele m vle isi. Misye bay 100 mo nan 3 segonn wi papa. Yo misye bay 100 mo nan 3 segonn wi. Yo nèg yo nèg yo rèd. An pasan mesye m te konn use pou nou wi. Yo avan yè m kontre yon ti fanm banm moutre nou. Depi w rive nan kay la kot moun yo, fè kòmsi w te egare. Ou wè, fè kòmsi w pa wè. Ou tande, fè kòmsi w pa tande. Ou tande pitit mwen? Men manzè. Oh shit! Men manzè, men manzè. Men manzè. Sa nou wè mesye? Yo, mesye, m wè manzè. Yo, wè jan manzè bèl la? Konsa l bèl san filtè baz. Baz, m wè manzè. Sa w konnen m di l? Sa w konnen m itilize pou m pran konesans manzè. Ou konnen fanm renmen lajan. Deja, monchè. M pran pòz telefòn mwen sone. M met telefòn mwen nan zòrèy mwen, epi m pral kontre avè l. M di alo. Yo, ou kwè m di w pa bay bagay la pou 20 000 dola? Mesye, ki bagay? Manti wi. M di pa bay li pou 20 000 dola, se 60 000 dola bagay sa yo. Manzè pran wi. Epi m kanpe manzè, m di manzè, m bezwen ti enfòmasyon bagay de bank. Ou konnen, depi fanm tande pawòl bank, tèt yo cho. Tèt yo cho. M di sa baz, epi m di m pran pòz kòmsi m bezwen nimewo l si tout fwa m ta pèdi bagay pou m ka rele l pou m di l m pèdi. Sa w fè menm? Sa w tande a la, Jan te an pran frap tou wi. O o, si l pran frap, epi m kòmanse pale a manzè, m di manzè, paran m pa isi. M se antreprenè. O o, manzè pran papa. Ah, monchè. Ki bò w ye menm? Yo manzè pran. An ou di tout bagay. Bon m konnen kay moun ap mache fè ti manje bagay. Ah, mwen, misye menm pa janm pa, misye menm pa janm pa pran kaka. Yo, ki bò paran w ye menm? M di paran m lòt bò menn. Ki bò lòt bò? Danje pou Brezil. Paran w lòt bò? M di paran m lòt bò menn. Bon, di m la. Konsa menm menn. Ah, mesye. Ah, monchè, sa, monchè. Non, nou pa ka dekouraje nèg la non, mesye. Nou pa ka dekouraje. Non, monchè, misye kraze game la. Kòman m, enben, si m bezwen bon, si e sa pou di pou bon, men. E si l dekouvri li? Ah, m ap gentan fin kraze, monchè. Wi, depi w fini, fin kraze, monchè. M dakò avè w 100%. Zanmi, gon jan pou ye, gon jan pou ye. Gen de manti w avè fanm menn. Ah, men, e bon te bon konsa menn. Oh, mwen menm wi. Oh, genlè fou menm. Wi, mesye, wè, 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 mesye, nou pa janm ka konprann. Nou pa janm ka konprann ti jèn. M ale tande, mesye. M ale. Nou pa janm ka konprann ti jèn. Ok, ou menm, ou menm, ou kraze baz. M gon pwoblèm avè w menm. Wè ou menm, lè w ap di nèg yon bagay kòmsi ou pa janm swanye langaj ou menn. So, tout sa w jwenn ou di moun. Se bosal. Avan w pale konsa, fòk ou bon menm. Èske w bon? Bon pa bon monchè, bon pa bon. Fò w aranje sa, papa. Ah, ou pa bon. Pi presi, li son chedam, m pa ka dekri ak kèk ti mo. Li se definisyon lanmou, yon konplikasyon ki pou fè mwen fou. Depi lè m kwaze l la, li vòlè kè m e li fè mwen tou damou l. Tout jounen n ap chat, fè echanj de mo, nou kite stad zanmi an. M pa ka pa tande l, se de jou an jou m ap pi close ak. Pivi. Sa k pase menm? M pa konprann vizaj ou maten an la, sa k pase? Ah, anba m te ye nan baz la wi menn. Sa k pase? Ah, nèg yo fè m fache menn. Ouff, li chaje menn. Nèg yo, ak gen nèg yo fè w pran gaz? Ah, mwen menm m pa pran gaz mwen. On nèg sa yo pa janm pale yon pawòl serye. Ah, tèt chaje wi papa. An palan de sa menn, avan ou di m konsa, ou fè yon rankont, ou gentan al pale sa nan baz bagay. M rankontre yon lady baz, m pral montre w foto l. Bagay serye nèt. Wi, men baz. Oh!